Sante, se pi gwo richès nou genyen. Men anpil fwa, maladi ki pa menm bay siy ap detwi lavi moun tou dousman. Se nan vizyon sa, GG Media Group pote pou ou Pran Swen Tèt Ou, yon seri epizòd ki pale de maladi nou jwenn pi souvan ann Ayiti. San pèdi tan, nou pral kòmanse avèk yon maladi yo rele tansyon wo. Kote nou pral eksplike kisa ki tansyon wo a, poukisa li danjere, ki siy ak sentom li genyen, faktè de risk li, kijan pou prevni ak kontwole tansyon wo a, kisa pou fè si w genyen tansyon wo. Kounye a, kisa ki tansyon wo? Tansyon wo, ke yo rele tou ipètansyon, se lè fòs san an ap pouse twò fò sou mi veso sangen yo pandan l ap sikile nan tout kò a. Sa, se yon mezi ki montre konbyen travay kè a fè pou pouse san nan tout kò a. Lè presyon sa a rete twò wo pou twò lontan, li ka mete presyon sou kè a, ren yo, sèvo a ak lòt ògàn. Epi, paske li pa toujou bay sentom, yo rele l maladi silansye, paske anpil moun gen tansyon wo san yo pa menm konnen. Nimewo nòmal tansyon se 120 pa 80 milimèt pa mèki. Tansyon mezire ak 2 chif. Premye chif la, sistolik, se fòs san an lè kè a ap pouse l. Dezyèm chif la, dyastolik, se fòs la pandan kè a ap repoze ant chak batman. Egzanp nòmal 120 pa 80 milimèt pa mèki a, 120 an se fòs kè a lè li bat, 80 an se fòs kè a lè kè a ap repoze. Sa a se tansyon ideyal pou pifò granmoun. Lè li depase 140 pa 90, regilyèman konsidere kòm tansyon wo. Lè plizyè mezi montre tansyon ou pi wo pase 140 pa 90 milimèt pa mèki, doktè a ka konfime ke ou gen ipètansyon. 140 plis, ki se sistolik, oswa 90 plis, ki se dyastolik, pa sifi pou mezire yon sèl fwa. Li dwe fèt plizyè fwa sou diferan jou pou konfimasyon. Si li pa kontwole, tansyon wo kapab lakòz gwo maladi, tankou kriz kadyak, AVC, oswa pèt vizyon. Tansyon wo danjere paske li domaje kè. Lè tansyon an toujou rete wo, sa pèmèt li toujou ap mete presyon sou kè a. Li fè kè a travay pi di pase nòmal pou li pouse san. Avèk tan, sa ka fè kè a fèb, gwo, oswa kraze nèt. Sa ki mennen nan kadyopati oswa kriz kadyak ki se maladi kè grav. Tansyon wo lakòz toujou AVC. Li kapab fè veso sangen nan sèvo a pete oswa bouche. Lè sa rive, sa bloke sikilasyon san nan sèvo a. Sa rele AVC, atak vaskilè serebral, ki ka mennen nan paralizi, pèt lapawòl, oswa menm lanmò. Tansyon wo domaje ren tou. Ren yo sèvi pou filtre san epi elimine dechè. Si veso sangen nan ren yo domaje pa tansyon wo, ren yo pa ka travay byen. Sa ka mennen nan ensifizans renal ki ka mande dyaliz oswa transplantasyon ren. Pou nou fini pa di poukisa tansyon wo danjere, tansyon wo ka fè w pa wè byen. Lè li afekte ti veso sangen ki nan je yo, sa ki ka bay vizyon twoub, pèt vizyon, oswa menm avèg nèt si li pa trete. Kounye a, nou pral pale de siy ak sentom tansyon wo. Tansyon wo souvan pa gen siy. Yonn nan pi gwo danje tansyon wo se paske li pa bay sentom klè. Gen anpil moun ki ap viv ak li pandan plizyè ane san yo pa santi anyen. Se sa ki fè yo rele li maladi silansye. Lè li grav, sentom yo ka parèt. Lè tansyon an monte twò wo oswa rete wo twò lontan, kèk moun ka kòmanse santi maltèt souvan sitou nan dèyè tèt, vizyon twoub oswa flou, tèt vire ki se toudisman, palpitasyon, kè ap bat vit, souf kout, difikilte pou respire. Sa yo, se siy ki montre tansyon an ka danjere epi yo bezwen fè yon tès rapidman. Men, anpil moun pa santi anyen, sèlman tès ka montre li. Ou ka santi w anfòm, pa gen doulè, pa gen okenn sentom, men tansyon ou ka wo. Se poutèt sa, li enpòtan pou mezire li regilyèman, menm si ou pa malad. Kounye a, nou pral pale de kisa ki lakoz yon moun fè tansyon wo, sa yo souvan rele tou faktè risk. N ap kòmanse pa move abitid alimantè. Anpil sèl. Lè ou manje twòp sèl, sa fè kò a kenbe plis dlo, sa ki ogmante volim san an, sa mete plis presyon sou veso sangen yo. Anpil grès. Manje ki gen twòp grès fè kolestewòl monte epi bouche veso yo. Sa ki rann kè a travay pi di. Evite mete anpil lwil ak anpil sèl nan manje yo. N ap kontinye pa mank egzèsis. Lè w pa fè aktivite fizik, kè w vin fèb epi veso sangen yo pa mache byen. Mank mouvman ogmante risk pou obezite, kè fèb e li konn fè tansyon monte. Fè egzèsis ede kenbe tansyon an pi ba. Genyen tou twòp strès. Strès kontinyèl ka fè kè w bat pi vit, ogmante nivo kòtizòl ki se òmòn strès, e ak tan, sa ka mete presyon sou kè ak veso sangen. Moun ki viv toujou sou presyon gen plis chans devlope tansyon wo. Konsomasyon twòp bwason alkòl ak sigarèt. Alkòl fè veso sangen yo vin sere, epi fimen detwi andedan veso yo. Sa mete plis efò sou kè a. Tou de ogmante risk tansyon wo epi lòt maladi kè. Dènye faktè risk n ap bay se jenetik. Si w gen fanmi ki soufri tansyon, ou gen plis chans pou devlope li tou. Sa rele risk ereditè. Menm si w santi w anfòm, si li nan fanmi w, ou dwe mezire tansyon w pi souvan. Kijan pou prevni tansyon ak kontwole li? Ou dwe fè egzèsis regilyèman, 30 minit mache vit chak jou. Lè w fè egzèsis tankou mache vit, danse, monte desann eskalye, oswa fè aktivite fizik, sa ede kè a travay pi byen, diminye estrès, boule grès, ede tansyon an rete nan limit nòmal. Ou pa bezwen fè twòp, 30 minit pa jou ase pou kenbe kò w an sante. Ou sipoze redwi konsomasyon sèl nan manje w ap konsome. Sèl anplis fè kò a kenbe dlo, e sa ogmante presyon san an. Redwi kantite sèl ou mete nan manje w, evite manje trete tankou sosis, manje bwat yo, souvan chaje ak sèl. Li etikèt sou pwodui yo si sa posib. Ou sipoze manje anpil fwi ak legim. Paske, fwi ak legim yo bay vitamin, mineral, epi ede yo netwaye veso sangen yo. Yo pa gen grès oswa sèl anplis, epi yo bon pou kontwole kolestewòl ak tansyon. Mete yo chak jou nan rejim ou. Ou dwe evite strès epi repoze kò w. Strès kontinyèl fè tansyon monte. Chèche moman repo, respire fon, fè aktivite ki detann ou, tankou koute mizik, lapriyè, medite. Pa neglije dòmi w. Yon moun ki pa dòmi ase, tansyon l ka vin wo. Pa fimen, limite alkòl. Fimen detwi veso sangen yo epi ogmante risk tansyon wo. Alkòl, menm yon ti kantite, ka mete presyon sou kè a. Si ou deja soufri tansyon, pi bon bagay se sispann fimen nèt, limite konsomasyon alkòl. Tansyon wo pa bay siy souvan, men li ka touye silansye. Prevansyon se kle, manje byen, fè egzèsis, evite strès, epi mezire tansyon ou souvan. Pa tann sentom. Aprè tout sa nou sot di sou tansyon wo, kounye a, kisa pou fè si ou gen tansyon wo? Si ou gen tansyon wo, ale wè yon doktè pou jwenn medikaman ki adapte ou. Ou pa dwe trete tèt ou. Se doktè a sèlman ki ka fè egzamen, mezire presyon ou sou plizyè jou, epi chwazi medikaman ki bon pou ou dapre sante ou, laj ou ak kondisyon ou. Pa janm pran medikaman lòt moun san preskripsyon. Chak moun diferan. Medikaman ki mache pou youn ka fè lòt mal. Si ou pran grenn san w pa konnen efè li yo, ou ka agrave tansyon ou. fè kè ou blese, oswa mete ren ou an danje. Swiv trètman an chak jou, menm si w santi w byen. Tansyon wo se yon maladi ki pa toujou bay siy, men li toujou ap fè domaj anndan kò a. Pa sispann pran grenn ou paske ou santi w byen. Sèl fason pou kontwole li, se pran medikaman chak jou, jan doktè a mande w la. Tansyon wo pa yon maladi pou neglije. Se prevansyon, disiplin ak bon swen ki ka sove lavi ou. Se te ribrik Pran swen tèt ou. Pa bliye abone, pataje, kòmante pou pa rate pwochen epizòd la sou maladi dyabèt.